Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye w trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou privilèj, opòtinite ke l ban mwen. Lefèt ke mwen dòmi, mwen leve, se yon gras espesyal. M pa kouche sou kabann lopital. Pwofite okazyon sa pou m swete a chak frè m, a chak sè m, bòn joune dan le Seyè. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Nou rekonesan maten an, n'était-ce pas ou menm nou t ap pase akote. Men kache nou, kouvri nou, fè nou gras. Pandan ke nou pral pale, jete benediksyon w sou nou maten an. E konsa, chè Senyè, mesaj ou a va fè chemen li. Se lapriyè n adrese devan ou, o non de Jezi. Amèn. 1 Jan, chapitre 2, le vèsè 9 jisko vèsè 11. Moun ki di yo nan limyè, epi pou an menm tan yo rayi frè yo, moun konsa nan fènwa toujou. Se moun ki renmen frè yo ki nan limyè a. Konsa pa gen anyen nan yo ki ka fè yon lòt tonbe nan peche. Men moun ki rayi frè yo, yo nan fènwa toujou. Y ap mache nan fènwa, yo pa konn kote yo prale, paske fènwa rann yo avèg. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, èske ou nan limyè oubyen ou nan fènwa? Èske ou nan limyè oubyen ou nan fènwa? Gen moun ki ka poze tèt yo kesyon maten an, men m gen de zye nan tèt mwen, mwen gade, mwen wè. Kòman ou kapab fè di mwen nan limyè oubyen m nan fènwa? Maten an ou ka sezi tande sa. Ou ka mache, de zye w yo kapab ba w wè tout bagay men tandiske ou nan fènwa. Se yon ekspresyon ke nou itilize maten an pou nou di w èske w nan limyè oubyen èske w nan fènwa. Sa vle di maten an tout moun ki asepte Kris e ki di y ap sèvi Bondye epi pou an menm tan yo rayi frè yo, moun sa yo nan fènwa. Moun ki di yo nan limyè epi pou an menm tan yo rayi frè yo, moun konsa nan fènwa toujou. Maten an poze tèt ou kesyon, èske w renmen frè w? Èske w renmen sè w maten an? Èske maten an pandan ke w ap sèvi Bondye, ou pa gen moun ou rayi? Èske pandan w ap sèvi Bondye, ou pa gen moun ou kenbe sou kè? Èske pandan w ap sèvi Bondye maten an, ou pa gen moun ou pa vle wè? Enben, si w gen moun ou kenbe sou kè maten an, ou nan fènwa. Si w gen moun ou pa vle wè maten an, ou pa nan limyè. Ou jis ap mache men w avèg. Se moun ki renmen frè yo ki nan limyè. Konsa pa gen anyen nan yo ki ka fè yon lòt tonbe nan peche. Maten an, si w pa renmen frè w, maten an, si tout lè fwa ou pa viv avèk frè w, avèk sè w, ou jis ap mache men w avèg. E non sèlman w avèg, w ap tonbe nan peche. Paske se moun ki renmen frè yo ki p ap tonbe nan peche. Men moun ki rayi frè yo, yo pa nan limyè. E y ap mache, yo avèg, yo pa konn kote yo prale. Men moun ki rayi frè yo, yo nan fènwa toujou. Y ap mache nan fènwa, yo pa konn kote yo prale, paske fènwa rann yo avèg. Maten an li enpòtan pou jistifye tèt ou. Maten an li enpòtan pou pwouve èske w nan limyè oubyen èske w nan fènwa. Si w nan limyè, ou konnen. Si w nan fènwa tou, ou konnen, paske ou konn tèt ou. Li enpòtan maten an, si w nan limyè, pou w rete nan limyè. Men si w nan fènwa, pou w chanje fizi depòl, pou w kapab vin jwenn tout kretyen yo ki nan limyè. Paske ou ka legliz, ou nan fènwa. Ou ka legliz, ou avèg. Ou ka legliz, w ap mache, ou pa konn kote w prale, paske ou rayi frè w. M swete maten an, pou poze tèt ou kesyon, mwen menm, èske m nan limyè? Oubyen èske m nan fènwa? Que le Seigneur vous bénisse maten an. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w pase yon bòn joune dans le Seigneur. Gwo Bondye, ou menm ki plase w nèt nan syèl la. Nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni maten an, nan tout kote nou va pase. Beni chak moun ki pral tande mesaj sa a. Ke mesaj sa a va fè wout li, ke l va fè swivi, e ke anpil moun va tande l, e nanm yo va beni maten an. O non de Jezi. Amèn.